E mwen pase. Wow. Mwen kounya, kay mwen gen m pral pase sou nou. Pa gon bagay. Oh, pral pase kay la sou nou? Pa gon bagay m pap ba ou. E vre? M ap kite vye mawozo a pou ou. Si ou te dwe. Cheri, ban m vire pou w wè m. Wouyy. Oh, se pa madanm. Jakab se yon nèg chaj li ye. Jakab se yon nèg djak. M pral di Kabatop sa. Gad figi manman pi bèl jan Kabatop travay di pou li. Gad figi l lòt bò a. Woy. M pral nan moun bò kaka. M pral di Kabatop sa. Gade. Fanm gen nan men mesye. Byen pase la wi. Oh, wi vre cheri. Pa gon bagay ou mande m cheri m pap ba ou l. Wè. Paske ou fanm ou te dwe nan men m deja. Ooh. E vre cheri. Woy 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 talè talè woy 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 talè talè cheri son enfòmasyon mesye ap mande m wi map ba li l wi. Li yon soudè li ye li pa byen tande m tap dil sa nan zòrèy li. Wi papi wi. Kiyès ki di w sa? Kiyès ki di w sa? M ap pale, m ap bay yon moun enfòmasyon. Nancy, m pa fè, m telefòn mwen. Menm si m grangou m ap manyen zong mwen kapab paske se menm vit mwen menm. Epi yo kraze dan malpwòpte a, yon nèg pa ka fòse pa konsa epi pou ye konsa pou l ap fè l. Ou pete tout grenn dan nan dyòl ou. Ey, ban m di w yon pawòl. Oh. E pa al di mari m konsa ou wè m ap pale a nèg.